Kòman nou ye, kòman nou ye fanmi m yo? Vini jodi ankò pou nou kapab ban nou enpe konsèy ki sa k ap pase. E avan ke mwen kòmanse, m ap mande nou nan pataje videyo a. Nou konnen non an se Saúl Samuel Derival. E homme de vérité a. E sa k ap pase nan Pewou, nan fwontyè Pewou a, kote ke yon pakèt Ayisyen ki, 100 Ayisyen ki vle travèse nan fwontyè a pou yo kapab arive Mestik. E gen timoun, gen granmoun, ata fanm ansent ki ladan l, e ki ap fè atanti, e ki vle avanse pou yo kapab pase nan fwontyè a. E gen ki pa kòmanse pase deja, sa k kite madanm dèyè, oubyen sa k kite mesye dèyè. E se vrèman yon ka trè difisil. E nan moman kote ke nou nan pandemi an la, e kote kowonaviris ap fè ravaj, nou ta twouve ke sa t ap vrèman difisil pou yo lèse nou pase konsa. Yo pa konnen si ke nou enfekte, e si ke nou pa enfekte. E dizon, e konsèy m kapab ba nou, mezanmi, nou konnen ke nou vle chache yon vi miyò, nou vle avanse pou pi devan, e nou kapab jwenn sa ke n ap chèche a. Vle di ke pwoblèm ki genyen, se fason ke nou avanse twò rapid. Fòk nou pran san nou, mezanmi. Fò n pran tan nou pou n kapab fè sa ke n ap fè a. Avan ke n fè yon bagay, chèche kominikasyon, kòman sa ye, kòman fwontyè a ye, èske m ap ka ale, èske m ap ka travèse, èske m p ap ka travèse. E pran prekosyon, mezanmi. Pa pote tèt nou ale, apre demen si Dye ve pou n pati si n te konnen. Paske si n te konnen, toujou dèyè, li pa janm devan. Se panse, enfòme, se sa ki pi enpòtan, se li ki pi devan, ki devan. Si ou mete sa devan, m kwè ke w ap reyisi. Ou mete enfòmasyon an devan pou konnen èske m ap ka ale, èske m p ap ka ale. Si m kapab ale, si m pran enfòmasyon ke m ap ka travèse, m ap franchi. Men si m pa pran enfòmasyon ke m p ap ka franchi, m p ap ka avanse, ou pa bezwen ale. Se konsèy sa m te ka pote pou nou. E pataje videyo avèk zanmi n, avèk fanmi n. E pou n abòne avèk videyo m, avèk kanal mwen. E pou n kapab toujou jwenn ti videyo sa yo, ti konsèy sa yo ke m pote pou nou an, ki kapab ede nou demen si Dye ve. Tchaw! Pa bliye, òm verite a.